De Fredly Jean Baptiste lakay ou. Bon, m pa di sa paske de toutes les façons ou te kòmanse avan Fredly Jean Baptiste, ou te deja nan medya, epi w ap vwayaje un peu partout à travers le monde, ou antre Etazini, ou stab pa rapò a pwoblèm peyi. M sonje nou antre menm jou. Menm jou. Premye jen. Premye jen. Ah, m sonje. Ou sonje? Egzakteman, tousuit apre anivèsè. Ou pa konn sa m ap vin fè, m pa konn sa w ap vin fè. Nou youn pa konn, yes. Men nou nan avyon. Nou nan menm avyon. Wè. Nou desann nan menm airport. Nan menm airport. Yes. Nou pase menm imigrasyon. Nou gen menm misyon. Men, misyon an se te vin Yes. fè tèt nou. Yes. Paske peyi nou pa t vrèman bay chans pou sa. Yeah. Epi, ou fè yon tan nan truck driver. Ke m te byen kontan, lè m te konnen epòk truck la te gen lajan ladan l, epi m wè, m di, kèt men, Fredly gen anpil fòs, men. Ou te gen 3 truck tout nan lari a. Wi, non, ah, depi w wè m ap pale de truck, tèt mwen fè m mal, Fredly. Paske m pèdi kòb la. Sa kite yon gou amè nan bouch ou. Yeah, m pèdi 174 000 dola. 3 truck, 2 trailer. I know. Bon, brèf, e ann nou pa tounen sou sa. Yeah. Epi, yon bon maten n leve, nou wè Fredly asosye l nan kesyon de taks. Yeah. Bon, sa, se de la klas. Paske depi w nan taks, se lajan, IRS, tout sa. Yeah. On dezyèm bon maten leve, nou wè Fredly ap inogire biwo pa l. Monchè, l t ap vrèman pa enteresan ditou pou m pa ta di w vin la, pou w vin, paske chapo sa se yon chapo antreprenè. Exactement. E li, monchè, konpliman. Kenbe la pa lage. E m dezole m pa t ka la paske te gon enkonvenyan. Men ofèt, Fredly, aprè tout pakou sa, m pa bezwen prezante w, se mwen ki just vle fè sa, jisteman. E ou konprann? Fò l fè yon entwodiksyon. Fò l fè yon entwodiksyon, ok, paske w pase de prezantasyon. Fredly, kòman w ap aranje w la nan kesyon taks la, tax preparer a? Monchè, se yon bèl eksperyans li ye, paske, jan w di l la, nan debi an, nou t ap fè taks, men nou potko gen ofis pa nou. Ok. Ou konprann? Epi m di tèt mwen, hey, m gen plizyè, m gen 3 moun, ok, e ki di m, hey, Fredly, m wè ke ou ka lead tou. Ou konprann? Instead of, kòmsi w ap swiv, ou ka lead. Ok. Men m te toujou vle ke, hey, si m ap kòmanse yon bagay la, m pa gentan wè kòmsi apre 2, 3 zan, epi pou m di, ok, ban m detache m de Rigolo, epi pou m fè Fredly Jean Baptiste. Wè, wè. Ou konprann? Paske se pa tout moun ki gen disiplin sa a pou lidè. Paske être un leader, li mande yon disiplin. Li mande disiplin, men ou ne lidè a tou, wi. Wi, vwala. Gen moun ki plen kòb, se patwon yo ye. Egzakteman. Se patwon an, gon lojik de... Ou ka patwon, epi ou pa gen sans leadership. Wi, wi, non. Lidè a se grandi a tout moun. Egzakteman. Patwon se grandi ak tèt ou, epi pyetine moun. Vwala, vwala. Donk, efektivman, lè yo di m sa, m di, bon, ban m swiv. Epi, dikou, m di, a, fò m fè yon 3 mwa deyò nan lari a la, wi, pou m al fè yon kòb epi pou m rantre pou m fè sa. Men, brother, men jodi a la, nou gen Tax Office Multi Services. Wi, e m estime ke se yon bon chwa, paske lè m ap pale avè w nan telefòn, ou te twò ap fè taks nan telefòn nan, epi, lè w rive la ankò, m tande w ap, ou konprann se kesyon de taks w ap pale sèlman kounye a. Men eksperyans lan li bon anpil, paske gen de moun ki ka di, ah bon, e m ap vini paske m renmen Fredly kòm etan jounalis, kòm etan atis. Moun nan ap kontan pou wè ke l vin pote sèvis li ba ou, paske lè sa se pa vann w ap vann yon espas pou yon moun. Lè sa moun nan konnen se espas ou l ap vin pran sèvis, se tankou l ap vin pote yon kòb ba ou, ok, w ap provide li yon sèvis, li konnen sèvis sa ke l ap vin pran an, se ou menm l ap bay li, se ou menm k ap ba l sèvis sa tou. Èske ou konprann? E moun nan ap kontan vin sipòte w tou. Egzakteman, egzakteman. Ok, w al lekòl, paske ou konnen ou pa ka fè taks la san w pa al lekòl. Non, non, egzakteman. Se ou pran klas pou pran yo, ou konprann, epi yo voye sètifika ba ou. Jan petèt anpil moun panse l, e gen de seri de klas pou pran la, li pran w 3 jou. Gen de seri de klas 30 èdtan, tankou pa egzanp, m pran klas life insurance, se 30 èdtan li ye. 30 èdtan. Otrefwa, li te 40 èdtan, epi yo vin diminye l, yo vin fè l 30 èdtan. Donk, 30 èdtan, ou fin pran l, epi menm dènye jou an, paske chak jou fè 10 èdtan, epi dènye jou a pou fè 30 èdtan pou klotire l la, epi ou tou pran egzamen klas la, ou pase l, epi maybe next week, ou ka ale nan state lan, ou al pran state exam lan, ou al pran egzamen leta, ou pase l epi ou gen lisans ou. Wi, by the way, donk se au fur et à mesure ke, ou konprann, tankou mwen gen sètifika kòm yon notè, m ka notarye dokiman, mwen ka vann, provide life insurance, m poko appointed. Ok. Paske lè w appointed, fòk ke konpayi asirans lan genyen w kòm ajan li. Sa di, menm lè w gen lisans lan, it's fine, men ou pa appointed, paske ou poko ka vann life insurance. Men kòm nou nan sezon taks, m di, you know what, ban m kite sezon taks la pase, epi pa la suite, kliyan sa yo m pral ofri yo life insurance. Epi fè lekòl la, moun yo tou pa la, moun yo menm jan m fè l nan taks la, eksplike moun yo, hey, wi, se tout yon ansèyman. Vwala, paske moun yo vrèman pa konnen de taks. Epi fò moun di, hey, moun ki fè taks, se moun k ap pran kòb moun, oubyen ki... Bon, gen anpil moun ki fè, ki bay ti dezòd. I know, I know, men yo tout deja jwenn santans yo tou. Ok. Se sa ke w ap wè, Anpil moun ap chanje moun ki fè taks. Nou pa bezwen rakonte. Wi, lè w ap chache moun nan ou pa wè l, l ap jere w ba w lòt kote, landan, ou konprann? Donk se sa ke l ye. Monchè, jan m t ap di a, m te wè dènyèman w t ap pale avèk yon moun ki pa ayisyen ditou. By the way, m wè w gen, kòmsi w gen yon good pronunciation, e m tande moun nan pa di, "What do you say?" Thank you, man. I really appreciate it. Non, se sa ke, se w al lekòl. Ou konprann? M wè w ap fè taks pou yon etranje. Donk sa te enterese m, m di, wow, misye, sa se yon gwo efò. Paske moun nan te gen dwa vin la epi w pa ka eksplike l. Egzakteman. Oubyen w te gen dwa bezwen yon moun, yon entèprèt ki pou tradui pou ou. Wè, e lè sa a ou pa t ap fè taks tou, w ap pèdi tan. Nou nan peyi moun yo, Rigòl, n ap manje, n ap bwè afè moun yo, ou konprann? E se youn nan bagay ke m te fè tou lè m te vin isit, mwen te chwazi ale sòl tou. Èske w konprann? M pa di anglè m pèfèk, paske, non, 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 men, ou gen lè b.a.-ba. Egzakteman. M gen lè b.a.-ba, m ka pale avèk yon moun, moun nan ap tande m, m ap konprann, epi n ap konvèse, epi E nan nenpòt chan daktivite ke m ap evolye a, m ap ka bay moun nan sèvis ke l bezwen, m ap ka konvenk moun nan. Paske depi m konvenk ou, le message est passé. Wi, wi, bien sûr, bien sûr. Ok, so ou vin fè taks an men m, m fè taks ou, nou pale, nou echanje, latriye, epi boom, donk mesaj la pase o final. Bon, Fredly, m pral poze yon kesyon ki konplike, men pran swen w, wi, pou w pa glise ladan l. Men se yon bèl kesyon. Pa gen pwoblèm. Bon m di w, anpil nan nou t ap fè menm bagay la Ayiti. Yes. Nou vin la, chak nèg toujou kontinye. Ou menm ou vini, ou deside fè yon lòt bagay. Ki kalkil ou fè? Paske pou ou te ka, men sa, se sa, sa m ap fè la, se djòb ou. Se original djòb ou, ke w p ap ka kite tou. Non, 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 non. Ou konprann? Ou menm pèsonèlman, se youn nan moun ki di m, yo, Fredly, ou vin gade lòt bò a, e ofis la, o m ta pral di studio. Ou vin gade ofis la, ou di Fredly. Li studio tou. Li studio tou. Paske ou ka fè show a ladan l. Ou di m li lakay mwen tou. Wè. Li se sanktyè m tou. Tout se la. Yes. Se la. La, se zòn de benediksyon, se zòn de pwosperite w. Yes. Wi, Fredly, kijan ou fè pa chwazi menm bagay a nou tout, man? E Pran swen w, wi. M pa di m pa chwazi menm bagay nou tout. M te vle petèt bay, paske bay vi m, bay direksyon m lòt, kòmsi yon lòt. Ok. Konprann? Paske, mis à part de radyo, difizyon, tele, et cetera, nou gen lòt bagay tou, pa egzanp, depi Ayiti, kòm sa m di w lan, m fè sciences de la gestion, e nou pa travay sou. Epi m toujou di, ok, you know what, ban m eseye bay, ou konprann, bal, festival, chakal, regal, bobal, petal, ban m eseye fè crossover a. That's why, tankou pa egzanp, m gentan fè prèske 3 zan anviwon nan truck, pa t gen moun ki te konnen, paske m pa post, m pa, ou konprann, moun pa wè m sèlman, men pandan w pa wè m lan, m ap pran de seri de sètifika, m ap, e se youn nan rezon ki fè m kite truck. Se paske mwen bezwen emansipe, m bezwen espas, m bezwen chan lib. Paske m panse, hey, ou ka fè plis ke sa. Fredly, ou ka ale pi wo, ou ka ale pi lwen, pi wo, pi lwen. Donk, nan trucking nan, m kwense yon kote. Wè, wè, byen si. Ou konprann? M kwense yon kote. M sonje lè m ap pran klas pou m ka notarye dokiman, li pran m 6 è tan, epi apre sa, lè pou m al kondi, m pa kapab. M di, hey, Fredly, no, move on, man. Konprann? Try pou fè yon lòt bagay. Eseye. Epi, boom, m vini la, m gentan pran klas life insurance lan. Si m te nan truck lan, m pa t ap fè l. Ou pa t ap gen tan pou li. Mwen limite. E tandiske m pa renmen limit lan. M renmen espas. Ban m chan lib. Tankou yon dlo lage l sou yon twal, au fur et à mesure, ou wè dlo ap anvayi. Ou lage yon dlo la sou yon napkin, ou wè dlo a l ap pran du chan, l ap pran espas. Ebyen, mwen menm se konsa m konsidere. M te kontan. Men, n ap gen de twa ti bagay. E k ap, Fredly Jean Baptiste ap retounen lakay ou. Soon, very soon. E m te kontan wè yon grand opening ki te fèt nan ofis ou, kote tout moun vin sipòte ou, tout sa. Ou konn sa k fè m te renmen wè l? M te renmen wè l paske m wè sa s on vizyonè. Mwen wè sa s on nèg ki gen yon rèv. Paske American Dream nan, pou sèten, se just on ti apatman, on ti machin, on ti travay, epi nou la nou Etazini. Non. 9 to 5. Wè, wè, w ap toujou gen pwoblèm 300 dola. Toujou genyen l, w ap fin peye bill ou. Kòb la ap rantre nan men w, epi ou p ap gen anyen nan men w ditou. Kounye a, gon lòt American Dream ki pi big, se lè moun nan achte kay la, epi moun nan di m gen kay, epi ou fè 28 an ap peye kay la, 2 zan avan ou fin peye l, tout zo w kraze, epi ou pèdi kay la. Fò w kontinye bouje. Yeah. Paske pandan w ap dòmi, bil yo p ap dòmi yo menm. Non, non, non. E osito ke w leve, yo gentan di, brother, get up, man. Bezwen w. Reveye w, bezwen w. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Byen rapid. Donk, se sa k fè m di, on vizyonè tankou w ki deside al fè wout sa a, monchè, m swete ke nan 5, 6 an, e petèt ke nou gen dwa nan Miami Beach lan, ou konprann, nou gen dwa nenpòt lòt kote, epi n ap pale de, yo, man. M sonje tèl. Wè, wè la, ane sa se 300 000 dola, wi, man, m envesti pou m, m renmen, m ta m pral bezwen sa, paske nan laj nou ye la, 5, 6 an nou pa kapab pale de sa. Non, non, se lojik, se lojik, Ou konprann? Se lojik. Se sa k fè mwen kontan. E l ka nenpòt kote, pa sèlman Miami Beach. Non, men lè m di Miami Beach, paske se la nou. Li ka Santorini, pa egzanp. Li ka Hawaii, epi 2, 3, 4, 5 zanmi, ou konprann, e mwen menm, ou menm, e nou di, hey, ann rankontre tèl kote, men. Ann rankontre, se biznis ki pral pale. Chak nèg gon iPad nan men, oh, gad konbyen m fè jodi a, oh. E pa kès lan balanse 55 000. Pandan w ap enjoy ti vakans ou, epi lajan ap travay pou ou. Of course. Monchè Redly, m te byen kontan genyen w. E m byen kontan genyen w. Kounya la, m pral wè ki taktik w ap itilize pou di yon moun vin fè taks lakay ou, pandan gen yon pakèt lòt moun ki te deja nan city an k ap fè taks. E sa k pi enpòtan lè w ap fè taks, se rasire w ke spesyalis lan prepare a, li ba w 1040 ou. Lè l ba w 1040 ou, se ladan l w ap jwenn tout bagay nèt, tout ti detay. Konbyen kòb ke w te travay pou ane a, konbyen kòb taks ke w peye, konbyen kòb ou jwenn, e konbyen kòb ke ofis la chaje w. E se la pwen entèwogasyon an. Paske le pli souvan, moun yo pa janm konnen konbyen kòb ke ofis la chaje w final. Donk sa, se youn nan pwen fò nou. Nou fè w konnen men konbyen kòb ke ofis la chaje w. Ou vle, it's fine, nou fè sèvis ansanm. Ou pa vle tou? Ou pa vle, go ahead. Paske pa gen anyen ki fèt du jan fantom. E nou pa fè mirak. Ok. Nou pa fè mirak. Bagay yo se chif yo ye, se matematik. Exactement, nou pa fè mirak. Si nou ba w kredi, se paske sa vo lapèn, se paske ou kalifye pou kredi a. Nou pa fè mirak. Ou bezwen yon kote ki fè mirak, ki ka fè w fè, paske kòman ou pa travay pou 10 milyon epi pou n fè w fè 10 milyon? E se pa kòb ou travay la tou, se kòb ke taks ou peye a. Si w pa peye pousantaj ke ou sipoze peye a, w ap dwe. Unless ke ou file avèk yon depandan, avèk yon timoun, de timoun. Donk nou pa fè mirak. Si w bezwen mirak, al lòt kote. Wi, w ap jwenn mirak la. Nou fè l jan pou nou fè l. W ap jwenn lòt kote. Oh, c'est sûr, c'est sûr. W ap jwenn gwo mirak. Apre sa, mirakile a, a lage w nan pwoblèm pa w. Wi, e w anndan. Wi, w anndan, w al jere koze. Fredly, mèsi. E m panse se pa pou dènye fwa isi an Florid. Nou chita plizyè fwa deja. Nou chita nan show. Ou chita nan show m, e dènye fwa nou fè yon show, peyi a te cho, wi. Peyi a te cho. Oh, peyi a fè nenpòt 6, 7 mwa cho. Wi. Paske se sa nou menm nou fè. Nou, anpil fwa, lè n ap fè bagay sa yo, moun yo pa konprann nou. N ap fè metye sa, se medya a sansasyon ke nou fè. Exactement. Gen de bagay nou di, nou di l menm pou w pale. Yeah, pou w pale. Nou fè l. Wè, nou fè l menm, fò l ale konsa. Apre sa, nou menm, n ap tèks, n ap ri, nou kontan. Men, vrè nou menm nan, se pou vin kotwaye nou off the record. Epi pou jwenn nou. W ap wè efektivman w ap wè kiyès li ye. Kite m remèsye Fednaelle, kite m remèsye sou plato lan. Non, m pa byen Fednaelle, m pral bloke l. Non, n ap fikse sa. Non, fò n fikse sa. Non, m pa ka gon sè nan yon peyi, m pa janm wè l. Non, fò n fikse sa, fò w wè l. E ban m di Guy Wewe mèsi, tout ekip la ki te deplase tou. Ban m di Angie mèsi, Lilfa mèsi, Roudiman. Oh, Roudiman te vini tou? Yeah, Josma te la, Young Black te la. Josma se afè pa nou. Impression Beauty Salon, mwen gen ti sè mwen, Loveline, tout fanmi m nèt ki te vrèman sipòte sa. Konprann, Leroy, e se youn nan moun, nan twa moun yo, se youn nan moun ki te di yo, brother, m swete lòt ane w gen bagay pa w. Instead of, you know, keep doing your thing. Malgre Leroy stay away from you. Non, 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 not really. Misye pa t la, se paske misye te Sendomeng. Ok, ah, nou ranje bagay yo? Wi, granmoun. Wawa. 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 Yeah, misye se youn nan moun yo. Li di yo, brother. Ou wè l ap ba w konsèy sa a. Ebyen, Fredly. S on plezi, Rigolo. E donk, randevou a kase pou Fredly Jean Baptiste. Lakay ou. E soon, very soon. Yo mèt fon ti tann ou ap vini. N ap vini. Paske se wout la, se wout la, se wout la n ap trase la. Yes, n ap trase. Yep. An pasan, pa gen pwoblèm non. Mwen renmen jan w ye a, wi. Wi, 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 mwen renmen jan w ye a. Pa gen pwoblèm. Li trè enpòtan, wi, pou n al pran sèvis nan men Fredly Jean Baptiste, paske w toujou ap plenyen di w pa wè nou, e se sou rezo w wè nou, enben wè Fredly gen adrès li. Oh! 7220 West Oakland Park Boulevard, Lauderhill, Florida, 33313. 7220 Oakland Park, Oakland Park Boulevard, Lauderhill, 33313. 559-862-9696. Bow!